Shalom, shalom, Sè Fabienne ki avèk ou yon lòt fwa ankò. This is Sister Fabienne Registry. I'm happy to be with you. Hello, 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 hello. Bondye beni nou. Bondye beni tout moun. Mwen kontan pou mwen avèk nou yon lòt fwa ankò. Se toujou sè Fabienne Régis ki avèk ou. Yon lòt fwa ankò, kote ke mwen pral pataje, mwen pral pataje pasaj sa ansanm avèk ou. Mwen di w byenveni ou menm ki ap monte sou live lan. Pandan ke m ap pataje li a de twa zanmi, ou kapab tande chan sa. Se yon chan ke depi yè m ap beni ladan li. Ou va toujou mande Seyè an pou l kenbe w okipe nan prezans li. Amèn. Nou pa vle gen tan pou n tande yon lòt vwa. Yes, nou pa vle gen tan ditou, ditou pou n tande yon lòt vwa. Mande Seyè an pou l kenbe nou nan prezans li. Amen. Mande Seyè an pou l kenbe nou nan prezans li. Wa kenbe nou, Seyè. Wa kenbe nou toujou okipe nan prezans ou. Alelouya. Nou pa vle gen tan pou n tande yon lòt vwa. Nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa. Senyè, nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa. Amen. Papa, kenbe nou toujou okipe. Kenbe nou toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. Kenbe nou toujou okipe nan prezans ou, Papa. Nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa. Yes. Nou pa vle genyen tan pou n tande okenn lòt vwa. Lòt vwa yo ap retire nou nan prezans Seyè an. Mwen pa vle gen tan, Papa, pou m tande yon lòt vwa. Mwen pa vle gen tan ditou, ditou pou m tande yon lòt vwa. Ke prezans ou, Yahweh, ke prezans ou, Papa. Oh, m pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa. Oh, Yahweh, Yahweh. Ke ou, Yahweh. Oh, n pa vle gen tan. Amen. Nou pa vle gen tan ditou pou n tande yon lòt vwa. Nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa ke prezans Seyè an. Se konsa ke mwen t ap pataje li a de twa zanmi. Nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa ke prezans Seyè an. Alelouya. Nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa ke prezans Yahweh. Prezans li, li dous. Prezans li, se sa ke nou gen bezwen. Jou okipe nan prezans ou, Yahweh. M pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa. ou, Papa, ke ou. Oh Yahweh. Wa kenbe m toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. Pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa ke ou, Yahweh. Alelouya, nou pa vle gen tan pou n tande yon lòt vwa. Wa kenbe nou toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. Prezans ou ki bay lavi. Wa kenbe n toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. Pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa ke ou, ke ou. Mwen di Yahweh, Yahweh. M di wa kenbe m, wa kenbe m toujou okipe, jou okipe nan prezans ou, nan prezans ou. Mwen di Yahweh, Yahweh. M pa vle gen tan, m pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa ke ou, ke ou. Mwen di Yahweh, Yahweh. Nou pa vle gen tan pou n tande okenn lòt vwa ke prezans Seyè an. Byeneme, mwen kontan pou mwen avèk ou jodi an ki se lendi 29 mas 2021, nan yon ti tan ke mwen va pase ansanm avèk ou, kote ke mwen pral li vèsè sa, mwen pral pale de li menm, èske antanke kretyen ke nou ap briye pou Kris, èske nou se limyè mond lan tout bon vre? Nan tout sa ke nou ap fè, èske nou se limyè? Èske nou briye pou Kris tout bon vre? Èske nou fè ladiferans? Èske mond lan, èske lòt moun yo kapab wè ke Kris nan lavi nou tout bon vre? M ap li pasaj sa a avèk ou, se nan Matye 5, apati de vèsè 13 a 16, ki di, Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sous le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Mwen pa pale de sèl lan, men m ap pale plis de limyè lan. Byeneme nan le Seyè, jan mwen di an, se toujou yon plezi pou mwen avèk ou. Rezon ki fè m ap pale de pasaj sa a jodi an, m ap ba ou yon kout temwayaj de mwen menm. An 2013, lè ke mwen te genyen pou mwen te marye, mwen te toujou bezwen yon koutiryè, yon moun ki konn koud, ki pou te fè rad maryaj mwen. Paske le pli souvan, lè w ale nan store yo, w al achte, ou konn jwenn rad maryaj, genyen le pli souvan ki jis yo pa genyen manch. Pafwa se yon foula moun yo konn ap mete pou ap kouvri anlè. Oubyen dèfwa ou achte yon lòt djakèt, dèfwa ki pa vrèman match ansanm avèk li, men ou mete li nan fason sa a, paske ou konnen antanke kretyen gen yon fason ke ou dwe ye, ou pa ka nenpòt kòman. Se sa fè mwen te toujou bezwen sa, byenke ou konnen Ozetazini li pa vrèman fasil pou jwenn sa. Vwala ke yon jou, mwen t ap pase bò yon store epi mwen te wè yon flyers kote ke nimewo telefòn ladan li, epi avèk kèlke imaj rad de maryaj sou li, epi mwen pran nimewo an e mwen te kontakte. Mwen rele nan nimewo an, mwen jwenn yon dam ki reponn mwen, li pale avè m, salye m. Mwen di l ke mwen a la rechèch yon moun ki konn fè rad maryaj. Li di m wi, li fè sa. Men premye bagay ke li di m, li di m ke li se yon jwif. Premye bagay li di m, li se yon jwif e li pa fè rad dekòlte. Mwen reponn li, mwen di l, mwen se yon kretyèn. Alepòk, an reyalite, m pa t konnen si nou menm antanke Ayisyen nou se jwif tou. Li di m ke li pa fè rad dekòlte e mwen di l mwen se yon kretyèn e mwen a la rechèch vrèman vre rad a manch. Paske mwen pase nan plizyè store, rad yo vrèman vre yo pa genyen manch ladan yo e mwen te vrèman bezwen rad ki tou fèt avè manch li pou m pa nan bezwen mete yon foula sou li menm. Epi li kontan, li di m ok, pa gen pwoblèm. Li ban mwen randevou, li mande m kilè mwen disponib, ke nou kapab rankontre, epi ban mwen adrès, tou sa, mwen pran li, epi vrèman nou rankontre. Mwen ouvri parantèz sa a avèk ou, se jis pou m montre w vrèman vre, antanke kretyen, nou dwe fè ladiferans. Menm jan mwen sot li pasaj lan avèk ou nan Matye 5 ki pale ke nou se limyè mond lan. Antanke limyè, kisa nou la pou nou fè? Nou la pou nou briye. Tout kote ke nou rantre ki gen tenèb, ke limyè ki nan nou an, nou dwe briye, nou dwe fè ladiferans. E vrèman vre, ou pa kapab limen yon lanp pou mete li anba yon tab, lanp lan dwe toujou anlè sou tab lan pou l eklere tout chanm nan. Se sa li dwe ye vrèman vre. Men de nos jours, nou wè nan mond evanjelik lan, nan mond evanjelik lan vrèman vre, nou wè kòmsi nou vin pèdi valè nou antanke kretyen devan lemond. Èske lè lemond ap gade nou, yo menm ki senbolize tenèb lan, fènwa, e nou menm ki di nou se kretyen, nou reprezante limyè lan, men èske yo menm, lè yo yon kote, èske yo wè nan nou limyè tout bon vre? Èske lè nou rantre vrèman vre, limyè nou an briye yo menm ki nan tenèb? Èske nou wè sa? Mwen menm avèk ou, antanke kretyen, n ap viv nan mond sa a, nou wè sa k ap pase devan zye nou, selon sa nou wè, men èske dèfwa nou pa pran yon ti tan pou n ap reflechi, pou nou di, sa k ap pase konsa nan mond evanjelik lan, nan sektè nou an tout bon vre? Èske nou pran tan pou nou vrèman panse avèk sa? Se yon veritab dezòd ki genyen jounen jodi an nan mond evanjelik lan, paske nou pa vrèman vre, nou pa vrèman vre montre vrèman vre ke nou se yon limyè k ap briye. Menm jan nou antanke kretyen, nou se limyè mond lan e nou dwe briye. Jounen jodi an, èske nou menm antanke kretyen, si mwen ta di mwen menm sè Fabyèn, mwen se yon kretyen, sa vle di ke mwen gen limyè Kris nan nan lavi m. Lè nou di kretyen, sonje byen ki kote pou la premyè fwa ke payen yo te rele kretyen, yo te itilize mo kretyen an, lè w li nan Ak dèzapot 11, vèsè 26, kote ke Barnabas, li te ale a Antyòch, kote ke vrèman vre yo t ap preche tou sa, epi moun yo te kapab wè vrèman vre, yo wè, yo rele yo kretyen, paske yo wè se te menm moun sa yo, tout sa Kris te konn ap fè yo, se sa ke y ap fè. Kris te yon modèl pandan l te sou tè an, ebyen yo menm tou, yo toujou kenbe menm prensip yo, yo toujou rete yon modèl, kòmsi mond lan kapab wè tout bon vre, mond lan kapab wè ke yo sanble avèk Kris, yo rele yo kretyen. Jounen jodi an nou menm, nou di ke nou se kretyen. Èske si sè Fabyèn gen yon store, kounye a moun rantre vin achte, nan store sa ke mwen genyen an? Èske pwodui m ap vann yo, tankou si m ta di mwen gen yon store kote ke m ap vann pwodui kòmsi kosmetik ladan li? Èske vrèman vre nan store pa m nan, m ta sipoze, si m kwè kretyen an, li dwe toujou rete orijinal. Kretyen an, li gen yon fason li dwe ye. Èske si mwen gen yon store, sè Fabienne gen yon store, kòm li yon moun rantre ladan l, èske se tout bagay ke yo jwenn nan store payen yo? Kote ke nou menm antanke kretyen, gen bagay nou pa ka fè. Ann pran egzanp, pou nou menm k ap sèvi Kris, nou pa sipoze nan mete fo cheve. Èske mwen menm, si m vin gen yon store jounen jodi an, èske m ka moun rantre nan store mwen pou m ap vann yon pakèt fo cheve ladan li? Se sa k fè nou vin wè ke kretyen de nos jours, nou vin pèdi valè nou devan mond lan, paske nou tèlman rantre nan tout sòs lemond, tout sa lemond ap fè, nou pa fè ladiferans, lemond fè store li, li vann tout bagay ladan li, pwodui pou moun douko, ou jwenn kretyen an fè menm bagay lan tou. Ou jwenn kretyen an, li genyen yon studio de beauté kote ke l ap fè cheve. Ou wè tout sa vrèman vre lè w rantre nan studio payen, mizik ki ap pase ladan li an, se mizik payen k ap pase ladan li. Ou jwenn lè w rantre nan studio bote an, li di w li se yon kretyen, men se menm mizik payen yo ou jwenn vrèman vre k ap pase ladan l. Èske nou fè ladiferans? Èske menm jan m sot li an, èske nou se limyè vrèman vre k ap briye nan mond lan? Èske nou ap briye tout bon vre? Èske nou pa sanble menm jan avè mond lan twòp? Èske lè yon moun ki rantre, m pa bezwen se mwen k pou di ke mwen se yon kretyen, men si m gen yon store, se pou store lan sanble m. Se sa k fè nan kòmansman, mwen ouvri parantèz sa avèk ou, parantèz lan mwen te di w ke mwen te alawouchèch yon rad de maryaj. E lè mwen te jwenn nimewo an, lè m te rele ladan li, e kisa dam nan te reponn mwen, li te di m, Li di m ke li se jwif, ke li pa fè rad dekòlte. Èske jounen jodi an vrèman vre, sè Fabienne, si m se yon, m se yon kretyèn, m ap koud, èske m ka fè nenpòt modèl rad lemonn bezwen? Li pa t teni kont pou l te di m ke mwen pa jwif, li pa koud pou mwen. Se pa sa l di. Li koud pou tout jan de moun. Kit ou ta di w se yon kretyen, paske m ap pale avèk ou la, kit ou di w se yon kretyen, kit ou pa kretyen, li ka toujou koud pou ou. Men yon sèl kondisyon. Menm si w pa kretyen, ou vin mande l yon rad dekòlte, li p ap fè l pou ou. Li p ap koud rad dekòlte an pou ou. Paske li konnen. Li pa kwè ladan li, li konn kòman fanm nan dwe abiye, li dwe abiye, li son vertueuse. So li pa kwè ke l sipoze fè l pou lòt moun. Jounen jodi an, sektè evanjelik lan, li malad. Nou vin pèdi vrè gou nou. Nou vin pa vrèman sèl k ap bay gou ankò. Paske tout sa mond lan ap fè, nou fè menm bagay lan tou. Machann lan ap vann anba lavil, payen an ap vann nan fo mamit. Li menm tou, li genyen yon fo mamit l ap vann. Lè moun pa l vin achte, Li vann li nan bon mamit lan. E lè se moun, lòt moun ki vin achte ke l pa konnen, li gon fo mamit, yon lòt mamit li vann ladan l. Pandansetan ou di ou se kretyen. Pandansetan ou reprezante limyè lan. Èske tout bon vre, sa ke bouch lan di an, èske aksyon ou poze an ale avèk li? Se sa ke mwen ta renmen ke w konnen. Èske sa ke w di an, èske sa n ap preche an, èske nou viv li? Èske mwen ak ou, èske nou viv li? Kretyen an dwe fè diferans lan nan tout sans. Studio bote sè Fabienne genyen an, mizik payen pa ka ap pase ladan l. Dayè moun yo k ap vini an, se pa moun yo m ap fè plèzi. Ou ka imajine w kantite moun ou kapab mennen vin jwenn Kris? Moun ki rantre nan studio sa, lè l vini li wè mizik, la prezans de Dye andedan, ki rale la prezans de Dye anndan nan studio de bote sa. Lè moun nan rantre, ou gen opòtinite pou w ap ba l levanjil, pou w ap ba l la bòn nouvèl di wayòm. Ou panse ki kantite moun ou ka mennen rantre vin jwenn Kris? Ou pa la pou fè mond lan plèzi. Ou pa la pou swiv mond lan, men ou la pou fè Kris plèzi. Nan tout sa w ap fè, èske sa m fè an, èske Kris ap pran plèzi ladan l? Si sè Fabienne vini avèk yon pwodui ki bon pou cheve, mwen se yon kretyen, pa vre? Sè Fabienne se yon kretyèn. Li vini ak yon pwodui. Èske m pa m kapab pran yon moun ki pa t janm sèvi avèk pwodui an pou m itilize foto l sou po boutèy lan kòm li gen bèl cheve, cheve long? Èske m kapab fè sa? Non. Nan tout sa n ap fè nou dwe veye. Si se yon moun ki t ap itilize pwodui an, cheve l t ap kase. Pandan l t ap itilize pwodui an, cheve l t ap kase, li wè cheve, li wè pwodui an ale a cheve l. Li wè pwodui an fè cheve l byen. La, sa se yon temwayaj de yon moun ki t ap itilize pwodui sa a. Li, pwodui sa a pèmèt cheve l a pouse. Pwodui sa a fè cheve l pa kase ankò. La mwen ka parèt, m ka itilize foto l pou m mete sou pwodui sa a m vini avèk li an. Oubyen mwen menm m te gen pwoblèm lan, m itilize l, men sa l fè. Men si yon moun ou jwenn li deja gen bèl cheve l, li pa t gen oken pwoblèm, cheve l pa t ap kase, èske m ka itilize l? Paske se sa mond lan fè. Lè w ap gade nan tout pwodui kosmetik y ap vann yo, chanpou, krèm pou po, yo itilize moun, lè yo wè foto tèl moun ki gen yon bèl po, ki gen bèl cheve, yo itilize, y achte foto sa nan men moun pou yo mete sou pwodui yo an, pou y ap fè reklam pou pwodui yo an, pou pwodui an kapab vann. Men si lemonn fè l konsa, men mwen menm, mwen pa lemonn, mwen se limyè. Mwen se sèvant e sèvitè de Kris. Mwen pa ka fè menm bagay la. Mwen dwe fè ladiferans. Jodi an, Sè Fabyèn ap ankouraje w. Antanke kretyen, nou dwe veye. Antanke kretyen, nan tout sa ke nou ap fè, li dwe reflete Kris ladan l. Nan biznis w ap fè an, li dwe fè ladiferans. Li dwe reflete Kris nan tout sa ke nou ap fè. Sa ke mwen di a bouch mwen, aksyon m dwe ale avè l. Mwen pa ka di yon bagay epi pou aksyon m fè yon lòt. Se sa k fè jodi an monn evanjelik lan nan yon kriz. Nou vrèman nan yon kriz. Nou kritike lè nou wè lòt moun ap fè l, pandansetan nou menm nou fè menm bagay la. Nou vin pa yon egzanp vre. Nou vin pa yon modèl tout bon vre. Nou dwe fè ladiferans. Frè ak sè m yo k ap tande, nou dwe fè ladiferans. Nou dwe efòse nou pou nou kapab briye pou Kris nan katye kote m rete an. Fòk vwazinaj yo kapab ran temwayaj pou yo di dam sa a, pou yo di frè sa a, mesye sa a. Sètènman, li se youn k ap sèvi Bondye, paske li diferan de lòt moun ki abite nan katye an. Èske vwazinaj yo ka rann temwayaj sa a de ou? Paske lè Kris te sou tè an avèk disip yo, Apôtre Pyè pa t ouvri bouch li pou l te di l se te youn ki te avèk Kris non, byeneme. Men se te fason l, wi, li pa t pale lè yo te arete Kris. Men jan li te ye an, pa bliye, yo te vin pou yo arete Kris plizyè fwa, men yo, mesye te tèlman sanble, brigan yo pa t kapab idantifye kiyès ki te Kris lan, paske yo tout te sanble. Nou chante chan ki di, Nou sanble Kris, men èske nou sanble l tout bon vre? Lè an rive pou nou sispann chante, men pou nou fè aksyon. Pou nou aplike sa ke nou chante nan chan, se sa ki enpòtan. Jodi an, sa Sè Fabienne vle ou menm tande, mwen ak ou tande. Se konnen antanke kretyen k ap viv sou tè sa, nou se limyè mond lan, e toupatou kote ke nou rantre, nou dwe fè ladiferans, nou dwe briye. Nan leta, nou dwe briye. Ou se yon kretyen, w ap travay nan ONG, nan kote w ap travay lan, ou pa ka nan magouy. Si lòt moun ap fè zewo tounen nèf, ou pa kapab ladan l. Se pou tout moun ki alantou yo, lè non yo ap site, pou yo di, non, mesye sa a pa ladan l, dam sa a pa ladan l. Fò w fè ladiferans, fò w reflete. Se sa mwen vle w konnen. Mwen p ap rete anpil, men mwen te jis vle atire atansyon w pou m di w, lè nou se kretyen, se sa k ap fè ke nou genyen gou. Se sa k ap fè nou gen valè. Se sa k fè lè nou ap preche moun levanjil, moun yo kapab wè sa n ap preche an, li nan nou. Se sa k fè jounen jodi an, lemonn trete nou dè ipokrit. Lemonn trete nou ipokrit. Paske nou ap preche yon bagay, sa n ap preche an, nou pa aplike l. E se menm jan Kris te di Farizyen yo, l te di skrib yo nan Matye 23. Yo kwè nan Bondye, y ap preche sa Bondye vle, sa l pa vle. Y ap preche, men sa y ap preche an, yo pa aplike l. E se menm bagay lan ki toujou la k ap repete. N ap preche, n ap anseye, men nou menm, nou pa aplike l. E sa vin fè ke mond lan, lemonn gade nou kòm ipokrit. Mwen nan Facebook lan, mwen chaje lis zanmi nan paj mwen. Menm si se te fanmi m, se te zanmi m, si l ap poste foto nu, tout kò l deyò, m pa ka nan like foto l, menm si l te sè m, menm si l te frè m, menm si nou te mache nan menm asanble, nan levanjil pa gen zanmitay, nan sèvi, o Yawe, pa genyen zanmitay. Nou pa kapab fè sa. Nou pa ka fè l konsa. E m garanti w, lè kretyen yo konnen kiyès yo ye, yo pa ka, yo pa magi, yo pa ka rantre nan tout sòs. Lè m rantre nan yon stò kretyen, fò m ka wè m rantre nan yon stò kretyen. Fò mizik k ap pase ladan l lan diferan de mizik lè m rantre nan lòt stò ki sou kote an, ki pa kretyen an, yo pa ka gen menm mizik. Lè m rantre nan studio an, mizik lan pandan m al fè cheve an, se pa menm mizik m ap tande nan studio bote payen yo, se pa menm nan. Fò nou fè ladiferans. Konsa vrèman vre, lemonn ap wè nan nou verite an, y ap respekte nou. Y ap respekte nou. Paske y ap wè nou vrèman vre, nou sanble avèk Kris. Men nou chante, sanble Jezi se dezi, lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi mwen vle sanble Jezi. Nou chante l. Men èske nou sanble Kris tout bon vre? Èske nou sanble Yeshua HaMashiach tout bon vre? Èske nou sanble l? Èske nou sanble l? Èske sa nou chante a nou sanble l tout bon vre? Levanjil la ap fèt. Moun ap wè nou vrèman vre. Y ap respekte nou. Y ap tande nou. Lè nou wè sa n ap preche an, nou aplike l. Kounye a nou wè sa ki genyen nan sektè evanjelik lan, se yon kesyon asanble yo, se yon kesyon de chak dimanch, pran tout foto andedan, tout sèvis k ap fèt epi poste. Pou montre se yon levanjil alamòd. An nou fè ladiferans. Jodi an sè Fabyèn ap ankouraje w, an nou fè ladiferans. Si nou se limyè, an nou briye tout bon vre. Si limyè Kris lan nan ou, si limyè Kris lan nan mwen, mwen dwe briye. E lè m rive yon kote, tout moun dwe wè limyè an nan mwen. Yo pa bezwen M pa bezwen di mwen se yon kretyèn pou moun wè sa, fò limyè a nan mwen. Menm jan mwen te nan yon klas, gen yon jèn ti dam ki di m, ou diferan, menm lè fredi, ou toujou a jip ou pa mete pantalon. Mwen di l mwen se yon kretyèn, mwen pa kwè ke yon fanm dwe pote pantalon. Mwen pa kwè ladan l. Li di m ke li menm, li se jwif, men li pa pratike. Fanmi l pratike, men li menm, paske ou konnen jwif yo pa, sa ki pratike vrèman vre, le judaïsme yo pa mete sa. Men li menm li di m li pa pratike, e sa k fè li mete pantalon. Fò lè moun wè w yo ka poze kesyon, fò yo wè gon bagay nan ou ki diferan de lòt moun. Se sa ke Sè Fabienne te vle pataje avèk ou nan biznis lan. Anndan lakay ou, nan katye an, anndan machin nan, si m bay yon moun yon woulib, fò, fò l ka wè anndan machin mwen li pa gen sant sigarèt, li pa gen sant kleren. Fò l kapab wè, fò l pran sant Kris anndan machin nan. Fò l tande yon mizik k ap edifye nanm ni anndan machin nan. Se sa sè Fabyèn te vle di w. An nou fè levanjil lan jan nou dwe fè l. Ou se limyè mond lan. An nou briye tout kote ki gen fènwa yo. An nou briye pou limyè an kapab eklere tout anndan kay ki gen fènwa. Ou rantre kòm yon limyè e pou eklere tout kay lan. Anndan asanble an, ou rantre kòm yon limyè, ou eklere tout asanble an. Nan tout sa ke w ap fè an. An nou briye. An nou briye. Nan resepsyon maryaj lan. Nou di nou se kretyen, tout se mizik payen k ap pase andedan l. An nou fè ladiferans. An nou briye pou Kris. M garanti w, lè nou fè sa, anpil moun, y ap respekte nou. Lè n ap preche yo, sa n ap di ap gen valè. Kris nan nou tout bon vre. Yon fwa ke Kris nan nou tout bon vre, lè n ap preche yon moun, l ap wè sa n ap di an soti nan nou. L ap rantre, l ap fè yon travay lakay yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Se te Sè Fabyèn ki te avèk ou. Mwen kontan pou m te avèk ou nan ti tan sa a. Li pa fasil, men ann efòse nou pou nou fè ladiferans nan tout sa nou ap fè, nan biznis lan. Ann fè biznis ou sanble ak Kris tou. Ann fè biznis lan reflete w tou. Menm jan lè moun wè w, ou reflete Kris, yo ka wè Kris nan ou. Men konsa ann fè sa n ap fè an, biznis n ap fè an, an nou fè l reflete Kris, wayòm Kris lan tout bon vre. Mwen kontan. Se te Sè Fabyèn.